Mister Z. What up, what up? Ke lo ke mi gente, I'm Mister Z. Post Malone. Vrè non li se Austin Richard Post. Li fèt le 4 jiyè 1995 a New York. Austin grandi nan yon fanmi melomàn. Papa l ak manman l se de moun ki pasyone de mizik. Men se pa de sa n vin pale w. Ou gentan konn kiyès li ye. Li gen yon kay ki vo 3 milyon dola US ki twouve l nan yon vil ki se Salt Lake City. Kay sa gen 5 chanm a kouche, 6 douch, yon teren baskètbòl, yon gym pèsonèl, epi yon studio. Car collection. Li gen yon Ford Explorer 1992, yon machin li achte pou 2000 dola US, li envesti 75 000 dola US ladan l, epi l gen non l ki grave nan tèt machin nan. Ann gad rezilta. Yon Bugatti Chiron blan ki koute l 3 milyon dola US. Machin sa a s on bèt. Yon Chevrolet C10 ane 1968. S on ansyen machin li ye, li gate plis ke 40 000 dola ladan l pou l mete l nan nivo wè l ye. Yon Rolls Royce Phantom ki koute l 330 000 dola ameriken. Daprè sa Post Malone fè konnen, Rolls Royce sa a se machin li fè plis aksidan sou li. Misye toujou ap kraze l, fè vye bagay avè l, gen moun ki menm arive di se dyab ki ba li l. Li gen yon Ford NSC Velociraptor 6 pa 6 ki koute l 350 000 dola US. S on gwo Ford. Gen anpil moun ki rele ti machin sa ti kamyon. Li gen yon Lamborghini Aventador CV ki koute l 500 000 dola US. S on machin li depanse 100 000 dola US ladan l pou repare l jan w ap gade l nan videyo a. Men sa k ap fè pale anpil nan moman an, gen anpil fanatik k ap plenyen pou li paske misye pran twòp dwòg. Ann gade ansanm. Gen anpil fanatik misye k ap fè yon pakèt vye kòmantè, y ap di pou misye pa pran dwòg ankò, yo pa ta renmen l mouri menm jan ak Lil Peep. M p ap kache di w s on bagay ki pa mennen atis la byen menm. Men n swete l pou l tounen nan nòmal li, pou l redui sou dwòg l ap pran yo, pou l kontinye ba nou mizik. Se la n ap kanpe pou videyo jodi a. N ap mande w pou abòne ak chanèl la, like videyo a, pataje l ak zanmi w, fanmi w. Nenpòt kesyon w gen pou mwen, fè m konn sa nan espas kòmantè a. N ap wè nan yon lòt videyo. Mister Z.